Yo dekouvri yon sitiyasyon k ap evolye nan kominote a ann Ayiti, kote Ayisyen ap fè kontak etranje, fè etranje rantre nan peyi a pou kapab vin fè, pwomèt etranje yo travay. Epi lè etranje yo rive, ebyen se twonpe yo twonpe, yo fè yo fè esklav seksyèl. Se vrèman grav paske peyi nou ap fin kraze nan tout sans, pa gen moral ankò. Ayisyen an vin pi mechan, bagay yo vin pi mal, pi grav. Antouka, ann tande sa k pase, sa k rive ann Ayiti. Ann tande. Kolonbyèn nan, nou p ap site non li, men se yon jèn fi de 25 an, e nou rele li Angelina. Kolonbyèn nan esplike nou, li te lakay li Kolonbi, yon vwazin li, ki rele Manuela Otero Rivas, ki ofri l pou l vin travay ann Ayiti. Yo voye tout foto kote l pral travay la, montre l. Tout foto yo se de foto eksteryè ki montre ke kote l pral travay la se yon kote ki serye. Epi yo mete l an kontak tou avèk Reginald Degan pou yo kominike. Kounye a, se Reginald Degan ki peye frè vwayaj de Kolonbi, Panama, Panama, Repiblik Dominikèn. Lè l rive Repiblik Dominikèn, se yon kouzen Reginald Degan ki rele Alexander ki resevwa l, li pase yon nwit kòt avèk Alexander. Le landemen, Alexander mete l sou yon vòl avèk 2 lòt dominikèn, yo rive Ayiti. Se lè Angelina rive Ayiti, li pral sezi wè, e sa yo te di l yo, se pa t sa. E ke kondisyon yo chanje. Rapidman, yo mete l chita, yo di l ou gen yon dèt la pou la de 6000 dola ameriken, w ap peye kay kote w ap dòmi an pou 400 dola ameriken. Lè l gade, l wè yo pran 9 kolonbyèn yo mete nan yon chanm, e lòt dominikèn yo, yo menm yo mete yo nan lòt chanm pou kò yo. Yo ba l travay la. Travay la, w ap travay seksyèlman avèk de kliyan. Kliyan an ap peye Reginald 150 dola ameriken, k ap repati konsa: 100 dola pou ranbouse dèt la, 50 dola pou Reginald, yo ba w manje 2 fwa, alòske li vin gade li pa fè 5 kòb. Yo pa janm ba yo kòb. Yo pa ba l 5 kòb, yo kenbe paspò l, yo prive l de tout libète l. Lè kliyan an vini, w al jwenn kliyan an, kliyan an dwa fè 8 è di swa pou 8 è di maten, oubyen 8 è di maten pou 8 è di swa avèk kliyan pou 150 dola ameriken ke nou sot di w kòman yo repati. Donk, toutotan w pa fin peye dèt la, yo p ap remèt ou paspò, ou pa gen wonn pòt ke ou menm ou kapab fè. Donk kounye, rapidman, komisè gouvènman an debake nan Peryvil, yo libere medam yo la pou la, yo poze sele sou La Mansion yon lòt fwa ankò. Fòk nou di w an pasan, klèb sa a te fèmen an 2020. E dayè, nan yon ankèt ke nou te mennen avèk Beyond Borders, nou fè eta de sa nan dokiman sa a ke fondasyon an te mete deyò a. Donk, men sa nou te konstate kòm erè ki te fèt nan nivo aparèy lajistis la, yo te pran ni bouwo a, Reginald Degan, e ni medam yo, yo te mete yo an gadavi ansanm. La pou la, FJKL te entèveni, donk yo te met medam yo yon lòt kote, epi yo voye Reginald Degan nan komisarya pou yo te kenbe l. Men kesyon trèt de pèsòn nan, se yon bagay ke jounen jodi a li vin trè kouran. E an Ayiti, l ap fèt lontan. E nan dokiman sa nou sot montre w la, gen anpil nan diferan aktè nan aparèy lajistis la ki pa menm okouran de sa. Gen divès ka konsa ki te fèt. E nou di w li, klèb sa, avèk tout Reginald, Reginald te arete deja, e klèb sa te fèmen deja, e aktè anndan lajistis yo gaspiye dosye a e yo rive libere Reginald sans aucune forme de procès. Yon ti kesyon, èske lè medam yo, lè y ap antre la, ou pale de kolonbyèn, gen dominikèn tou, men èske yo pa konnen se pwostitisyon y ap vin fè ann Ayiti? Pou l trèt de pèsòn, se lè ou bay moun nan manti, ou prive l de tout libète l, moun nan se yon esklav, se yon esklavaj ke l ap fè. Esklav seksyèl. Se esklav seksyèl. Y ap eksplwate l, li pa gen anyen pou l di, yo pa ba l kòb, yo pa ba l anyen, se pa volontèman li deside pou l vin esklav seksyèl. Li konnen l ap vin travay. L ap vin travay yon kote e ke l ap touche, men l pa t konnen l t ap yon esklav seksyèl. Se sa ke nou rele latrèt. Se yon enfraksyon ki pini ant 7 e 15 an prizon. E yon moun tankou Reginald Degan ta sipoze pran pèpetite. Epi klèb la fò l fèmen, fò yo vann tout espas lan a la kriye piblik, tout byen ke l genyen. Menm jan avèk dam nan Manuela, e Manuela a, fòk li menm yo ta voye l vin Ayiti pou l vin reponn paske se li menm k ap rekrite moun pou klèb la Manson. Li ba yo pawòl pou l konvenk yo pou yo rantre e lè yo rive rantre se sou yon chòk ke yo tonbe e ke se pa t sa ke yo te konnen yo t ap vin fè. Klèb sa a, depi konbyen tan li t ap fonksyone? Bon, kounye a yo poze sele sou kay sa a, pa vre kounye a? Wi. E yo te poze sele sou li an out 2020. Men jodi a, yo repoze sele sou li ankò. Men nou kwè Fondasyon Je Klere ap ouvè je l sou dosye sa a. Sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan antèman. Fòk gon pwosè ki rive fèt. Fòk omwen, paske medam yo, pa egzanp, kolonbyèn nan li pale, li di ke li pa swete ke sa fèt ankò. Fòk sa fini. Lè w pran yon moun, ou mennen l yon kote, ou di l men sa w ap jwenn, epi lè w rive se pa sa, lè w gade w wè, ou se yon esklav seksyèl, yo kenbe paspò w, yo prive w de tout libète w, paske se yon esklavaj. Pa bliye nou te gen de ka deja. Te gen ka Kaliko Beach e klèb La Mansion nan, e gon yon lwa ki daplikasyon depi le 30 avril 2014 sou kesyon la traite de personne. Donk fòk lalwa aplike kont tout moun sa yo ki enplike nan esklavaj seksyèl sa yo. Jan nou sot tande l la, se konsa sitiyasyon an ye ann Ayiti. Bagay yo gon tandans, sa se yon tandans k ap devlope paske nou pa t konsa Ayiti, bagay sa yo pa t konn pase ann Ayiti. Ebyen nou wè Ayisyen an li menm, li vin pi mechan, pa gen kenn konsyans ki pran malgre peyi l e malgre peyi l ap fin kraze, pa gen leta. So, peyi a pi mal, lavi chè, bandi pran kontwòl peyi a. Ebyen Ayisyen li menm, se moman sa yo li chwazi pou l ap grennen tenten nan peyi an. Franchman, nou se nou menm ki responsab tout sa k ap rive nou, se nou menm ki lakoz e nan sa ke nou ye la, se nou menm ki responsab pwoblèm nou, se nou menm ki kreye pwòp pwoblèm pa nou, se nou pwoblèm nan, se pa lòt moun, se pwoblèm Ayiti, se pa Etazini, se pa Kanada, se pa Lafrans, se pa, pwoblèm Ayiti, dabò se Ayisyen ki pwoblèm nan. Vrè pwoblèm Dayiti se Ayisyen. Se li k ap kraze peyi l, se li k ap fè tout vye bagay, franchman, kote n ap rive ansanm avèk peyi sa? Mwen, sèl bagay m ap mande se kilè n ap pran konsyans, kilè n ap fè seri de bagay pou nou kapab devlope lakay nou, chanje lakay nou, fè bon bagay pozitif, vann imaj peyi a yon lòt jan. Franchman, bagay yo vin pi mal.